Welcome to S7 Backyard Garden and More. Jodi a nou pote yon videyo pou ou kote nou pral prepare yon salad pasta. E sa nou pral mete ladan, ba nou montre w salad la, nou achte pasta, nou achte li, bwat sa, ou wè l make twin pack, sa gen 2 bag ladan. Men li. E gen youn ki gen yon single bag. E lè fi gen diferent kalite ladan, men sa mwen use la, se sa ki make ranch and bacon nan. E lè fini ladan li, li gen yon ti epis ladan. Men nou p ap itilize tou de bag epis yo non. N ap itilize youn sèlman. Sa nou pral met nan salad la, wè chicken sa. Ou gen dwa achte family pack la, sa depan valè w ap fè. M p ap use tout non, m ap just pran ladan. Griyo chicken sa, li menm, e ou pa bezwen netwaye, li sanse kwit. Men m pral prepare l pou m montre nou jan m pral mete l nan pasta, men li. Lè fini tou nou pral mete tomat. Tomat la li menm nou p ap prepare l a vyann nan. N ap mete mayonèz, Wil Mayo. Sa se piman dous zonyon nou rache la pou n al prepare vyann nan. Lè fini nou pral mete epina, baby spinach. Nou pral mete ladan. Men pasta, se li menm ki la. Nou gentan bouyi l pou. Paske nou renmen lè n ap fè salad nou pou nou bouyi pasta pou l ka byen frèt. E menm jan vyann nan tou lè nou fin prepare l, nou make sure l frèt anvan nou melanje yo. Kounye a apre sa, nou mete l nan frijidè pou l chita nan frijidè a. Pou tout engredyan yo antre ladan. Ou wè pasta, li gen ti kawòt ladan. Ou wè jan yo montre w foto a, se konsa li ye. E men lè fini yon lòt bagay m ap di nou tou, lè w wè n ap fè pasta salad, lè w wè nou fin bouyi pasta, lè w bouyi l, ou pa bouyi l a sèl non. Ou pa bouyi l a sèl paske vyann nan pral prepare ap gen ti sèl, epi lòt ti epis w ap mete ap gen ti sèl. Mayonèz la gen ti sèl ladan l. Ou pa bouyi pasta avèk sèl lè w ap fè pasta salad sa. Lè fini yon lòt bagay tou, kote w fin bouyi l la, ou pa kite l kwit anpil, kote w fin bouyi l la, w koule l, pandan w koule l la, vide dlo frèt sou li. Paske lè w fin bouyi pasta a, oubyen spaghetti, nenpòt sa w ap bouyi a, depi e pasta li ye, depi w fin bouyi li, menm lè w koule l, li toujou ap chalè ak ladan l lan toujou ap kwit li. E sa fè lè se salad w ap fè, ou make sure w pa kite l kwit pou l kraze. Lè fini, lè w fin koule l, lè w fin koule l, ou vide dlo frèt sou li, pou li kapab e pa kontinye kwit. Kounye a nou gen pasta nou la k deja prè, nou pral prepare vyann nan avè w. Kounye a nou pral prepare vyann nan pou ou. Mezanmi, nou gen yon ti epis ayisyen la tou. Nou pa kite l pou l boule non. Santi bon la. Pou l kòmanse ban nou bon ti sant yo. Wè. Kounye a nou pral ajoute piman yo avèk zonyon yo nou te rache a. E ou pa bezwen pou tout kwit lè fin ajoute vyann nou. Pandan nou ajoute vyann nan, ban nou montre w sa, nou te tou mete sa sou vyann nan. Ou konnen se yon sèl men m ap fè sa. Nou te mete yon ti slap yon manman sou vyann nan. Nou konnen nou p ap manke ti poud garlic nou. Yon ti complete season. Mezanmi, men lwil nou itilize a. Men li. Lwil sa ou ka menm pran yon kiyè le maten. Ou ka mete l nan salad. Kounye a nou pral ajoute epina, baby spinach la. Epi menm lè ou achte l nan bag, toujou lave l. Ou pa konn konbyen men k manyen l avan l al nan bag la. Bon, nou pral brase l, n ap tou mezanmi, men nou wè, nou pa kite anyen kwit anpil ladan l. Paske vyann nan nou use la, yon vyann ki deja kwit deja. E just se epis nou ajoute. Ou bezwen wè epina, depi wè l kòmanse ap fennen, ou wè nou gentan retire l sou fou a. Depi wè l kòmanse ap fennen la, ou retire l. Kounye a, m pral mete l nan bòl sa pou l ka frèt. Paske ou pa vle melanje l a pasta pou l cho. E lè w al mete l nan mayonèz la, lè w mete l nan frijidè, l ka gate. Li ka deranje w. E si w poko fè salad, ou poko fè salad sa, gade videyo a, m ankouraje w fè l. Mezanmi, e pa toutan nou gen kouraj, nou gen fòs pou nou fè gwo chodyè soup, gwo chodyè bouyon, gwo chodyè diri. Pafwa, fè yon ti bagay byen senp. Ou sot travay, ou fatige, ou just fè yon salad la, byen senp. Ou gen dwa fè l tou nan lavèy. Pi bonè w fè l, li pi bon toujou, tout engredyan yo antre ladan l. Pafwa ou sot travay, ou fatige, ou bezwen pran yon ti repo, ou just fè yon bagay ki vrèman senp. E si w poko fè salad sa, m ankouraje w, li bon anpil. Wi, kounye a men vyann nan. Mezanmi, nou wè file n ap fè vyann nan. Gade ki dlo ki ladan l. Ti dlo tou piti, ou bezwen ti sòs tou piti. Ou pa bezwen anpil dlo non. E pou sa pa dlo. Nou wè make sure vyann nou. Tout sa yo lè nou fin prepare vyann nan li frèt. Jan m di nou an. Kounye a l frèt mwen pral vide l. Mwen vide li. Ou wè, lè fini tomat la. M pa kwit tomat, m pa frikase tomat la avèk vyann nan non. M mete piman dous la avè l, men m pa mete tomat la. Kounye a la, m pral mete mayonèz. Epi mayonèz la, pa mete anpil. Ou mete, ou brase l pou wè si w bezwen. Ou wè pase, m mete 2 kiyè antou. Kounye a ou brase li, si w bezwen plis mayonèz, ou tounen mete ankò. Ou wè mayonèz la, m sot ajoute yon lòt kiyè ankò. Ou mete, ou brase l pou wè, se paske ou pa vle l gen twòp mayonèz. Ou pa vle lè w ap manje l, se gou mayonèz la sèlman pou pran. Fò w ka pran gou lòt bagay ki ladan l yo. Sa se epis ki te anndan bwat pasta. Mwen tou ouvri l la, e li menm m pral vide la. Bat pou pa mete anpil. E sa fè, lè w ap prepare vyann ou, kontwole ki valè epis w ap met ladan l, sèl, paske sa gen ti sèl ladan l tou. Sa ba l bon gou tou wi. Ou fin ajoute sa, kounye a m pral brase l. Mezanmi, men pasta a, pasta a fini. M pral mete l chita nan, m pral mete yon plastik sou tèt li. Apre sa, nou pral mete l chita nan frijidè. Kounye a, nou fin mete plastik sou li, men plastik nou itilize a. M vire l. Plastic wrap. E li menm nou kouvri l, kounye a nou pral mete l nan frijidè. Mezanmi, si w ap sèvi pasta sa avèk yon lòt bagay, toujou prepare pasta avan. Kounye a pou ka kite l nan frijidè pou l chita. Pou tout engredyan yo antre, pou tout epis yo antre ladan l. Mezanmi, anvan m kouvri l la, m goute l, se pa ti bon non. Swiv resèt la, fè l, wa kite yon kòmantè pou mwen, wa di m jan l bon, jan ou renmen l. Kounye a la, nou pral mete l chita, nou gon bwakoli, frikase bwakoli nou pral prepare. Men nou p ap montre w kote n ap prepare bwakoli a non. E bwakoli sa, nou gen pou nou frikase l nan lòt videyo pou ou. Men nou pral sèvi salad la avèk bwakoli a. Bon, wè salad sa la, ou pa menm bezwen anyen pou manje l. Paske li gen anpil vejetab ladan l. Li gen piman, li gen zonyon, diferan kalite piman dous, zonyon, lè fini nou gen tomat ladan l, nou gen epina ladan l, nou gen peti pwa ladan l, nou gen kawòt ladan l. Sa vle di nou chaje vejetab ladan l. Nou pa ta menm bezwen manje la yon lòt vejetab. Men m ap fè yon bwakoli, frikase bwakoli. E paske gen youn nan timoun mwen yo ki pa renmen salad, bagay salad pasta. Ki pa tèlman renmen manje salad pasta. E poutèt li menm ki fè m ap fè bwakoli a. Men, tout pasta sa m fè la avèk m fè yon bèl kastwòl bwakoli. Sa vle di demen si Dye vle m p ap bezwen fè manje. Nou gen ase manje pou n manje jodi a e pou demen si Dye vle. Pafwa lè w ap fè manje, fè yon bon kou pou 2, 3 jou. Espesyalman lè w sot travay ou fatige, pa chak jou ka fè manje. E manje ou konnen tout, si yon manje ou konnen moun y ap manje l yo pa renmen l, pa fè anpil ladan l. Men depi se yon manje ou konnen tout moun renmen y ap manje, fè pou 2 jou. Si w ka menm fè pou 3 jou, menm fè l. Tankou salad sa, lakay mwen, yon sèl moun ki pa renmen l. Tout rès moun nan kay la renmen l anpil. E sa fè wè m fè l, se 3 bwat mwen fè. Pou l ka fè yon bon 2 jou. Ebyen, m pral montre nou bwakoli a m ap frikase a. M p ap montre nou kote mwen prepare l non. Men mwen pral montre nou l e m pral prepare l la. Mezanmi, men bwakoli a m di nou m t ap prepare a, nou wè l? Kounye a l bon la, paske nou pa vle bwakoli a twò kwit, ann fèmen dife a. E yon lè n ap vin nan yon videyo kote nou frikase bwakoli. Bwakoli sa e pa ti bèl non, nou gen zonyon, nou gen diferan kalite piman dous ladan l, nou gen zonyon, nou gen tomat, nou frikase l avè yo. Epi tou nou mete vyann ladan l. E vyann nou sot fè, nou sot pran, nou fè pasta. Ou konnen bèg la te anpil, mwen pa t vle mete tout vyann nan nan pasta, paske whatever sa w ap fè a, m toujou di nou, pa mete twòp nan yon sèl bagay ladan l, paske l ap vin, whatever sa w mete anpil la, l ap pran kontwòl sa w ap fè a. Nou pa t vle mete tout vyann nan nan pasta a, salad nou t ap fè a. Kounye a rès vyann nan, e li menm nou mete nan bwakoli a. Paske gen youn nan timoun nou yo anyway ki pa manje pasta, ki pa renmen pasta salad, li menm nan bwakoli a l a tou jwenn yon ti vyann ladan l tou. Kounye a men li, men bwakoli a. Nou pral sèvi l avèk pasta salad la. Mezanmi men rezilta, men bwakoli a. N ap goute pou ou. N ap pran ti bwakoli. E pa ti bon. Ou wè bwakoli a? Li gen tomat, li gen diferan piman dous, li gen zonyon. Nou met ti rès vyann poul la ladan l. Bon anpil. M gen pou m fè yon videyo kòman nou pou sote bwakoli. Men salad la. Nou wè salad la la. Men, epina, nou wè epina ladan l. Tomat, kawòt, tout bagay yo. Ou pral goute pou. Malerezman, nou pa ka wè bouch mwen k ap goute. E pa ti bon. Si w poko fè pasta salad sa, m ankouraje w fè l, li bon anpil. Si w poko fè pasta salad sa, m ankouraje w fè l. Ebyen nou di mèsi a ou menm ki te prete nou tan w pou te ka gade videyo sa. Videyo a te yon benediksyon pou ou, pataje l a yon zanmi, yon fanmi, pou yo menm tou yo va beni atravè videyo sa. Si w poko abòne a chanèl la, m ap ankouraje w abòne a chanèl la, peze ti klòch la. Chak lè nou gen yon new videyo ki upload pou ka jwenn notifikasyon an. Rete a la pè de Dye, Bondye beni nou, san Jezi kouvri nou. I love you all, Jezi renmen nou plis.